your strength tonight. Hallelujah. Let me hide myself in Tempted, tried, tempted, tried, and sometimes fail. He my strength, my strength, my victory, my victory, we say. Hallelujah. What a Savior. Hallelujah. What a friend. Save me. Help me. Oh, the Lord keep me. Yes, He does. Oh, lift up your hand and say hallelujah. He's your Savior tonight. He's your deliverer tonight. He's your way maker, your provider, your healer. Saving, keeping love. He's with me, he's with me, he's with me. That's why I say hallelujah. He's my Savior. Oh, hallelujah. Saving, yeah. Keeping, he's with me. He's with me, yeah, he is. He's with you till the end, he's with me. Oh, he is with me, he is with me till the Jesus, what a friend for sinners. Jesus, lover of my soul. Friends may fail me, foes assail me. He, my Savior, makes me whole. Jesus, what a friend for sinners. Jesus, lover of my soul. Friends may fail me, foes assail me. He, my Savior, makes me whole. Hallelujah. What a Savior. A Savior. Hallelujah. What a friend. Oh, saving, helping, keeping me, loving me. He is with me too. Say hallelujah. What a Savior. Hallelujah. What a friend. Saving. Jodi a, mwen salye ou nan non Jezi. Jodi a se yon gran jou. Mwen di Senyè a mèsi dèske mwen leve, ou leve. Paske si w ap gade videyo a, se paske ou vivan toujou, sa se yon gras, se pa vre? Men jodi a se yon gran jou ke tout moun mete apa, e paske se yon jou ki mete apa pou yo kapab selebre manman yo. Men moun ki konnen ke yon manman dwe onore chak jou, dwe onore chak lè ou gen yon opòtinite pou fè sa, ou dwe fè sa. Men dèske nan kominote amerikèn nan, ki se Etazini, yo mete jou sa a pou kapab onore manman yo, ki se Happy Mother's Day, ki se Mother's Day. Pou Ayisyen an, m kwè se dènye dimanch nan mwa me an. Men amerikèn nan, se jodi a. Manman se yon benediksyon e yo deserve pou kapab onore, pou yo kapab, kòman m te ka di sa, ba yo tout lanmou ki merite, men se pa sèlman jodi an, men dèske jodi an se yon jou ki mete apa pou kapab fè sa, jodi an pran l pou kapab fè opli de tout sa ke ou konn fè deja. Men m kwè manman ki abitye resevwa lanmou, ki abitye resevwa respè, ki abitye resevwa onore, e pitit yo ki valorize enpòtans yo, yo ap resevwa li kòm yon degout, e pa vre? Yon degout. Oubyen yon ti benefis anplis. Men, ou menm ki abitye fè sa, kontinye fè sa, ou menm ki abitye fè sa, kontinye fè l, kontinye onore, kontinye respekte, kontinye ba l lanmou, kontinye ba l respè, paske yon manman, se yon manman e ki deserve to be honored. So, benediksyon pou tout manman yo, se yon bagay ki pa soti de fanmi, ki pa soti de manman pèsonèl ki pa soti depan de pèsonn moun, menm si w ta tande lòt bagay, men li soti vient de Dieu. Benediksyon se man, se Bondye ki ba li l. Se Bondye ki bay manman yo sa kòm yon benefis, kòm yon kado. Se yon gras li ye, se yon privilèj, se yon opòtinite li ye. So nou swete w Happy Mother's Day. Paske manman, pou yon manman, se yon gran, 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 gran responsablite. Se yon gran, gran, gran responsablite li ye. Se pa yon bagay ki lejè, responsablite a gwo, li lou, li gen anpil tèt chaje, li gen anpil kriye, li gen anpil move san ladan l. Men n ap swete manman yo ki kè kontan yo jodi an, an nou ede manman yo k ap kriye nan moman sa, an nou priye pou yo, an nou mande Bondye gras pou kapab ba yo yon kè kontan, menm jan avèk ou menm, menm jan ak mwen menm ki gen yon kè kontan. Mwen se yon pitit a yon manman ke manman m la toujou. Mwen se yon pitit ki gen yon pitit, sa vle di mwen se yon manman. So, sa vle di sa se yon gras li ye pou jenerasyon sa. Jiskisi Letènèl ap sekouri, gen yon lanmou, gen yon favè, gen yon inyon, genyen respè. So, mwen di Bondye mèsi pou sa. Avan m ale kontinye, m ap swete manman pa m Happy Mother's Day, bòn fèt manman, ki se yon manman kourajez, ki se yon manman vijilant, ki se yon manman, ou pa gen mo ase pou m kapab dekrive manman sa. She is so kind, she is so resilient, she's strong. Oh my God, there is not enough word for me to describe this woman. She's loving, she's caring, and she is a woman of faith. Se yon fanm de la foi, se yon fanm de konsekrasyon, se yon fanm, oh my God, it's a lot. But, m ap swete manman pa m ki gen ti non gate l, m ap pase Happy Mother's Day. Mwen swete lavi m fè w kè w kontan, de jan mwen renmen w, de jan mwen pwoteje w, de jan mwen trete w, nan tout fason, mwen swete sa. But anyway, mwen swete w Happy Mother's Day. But nou te senpleman pase jodi an pou nou te kapab di Happy Mother's Day a tout manman yo. Manman ki se yon manman, manman ki se yon mother figure, sa vle di ou menm ou jere wòl manman nan timoun sa. Nou di Happy Mother's Day a tout grandmom yo, sa vle di grandma yo. Nou swete yo Happy Mother's Day jodi a. N ap di Happy Mother's Day a tout fanmi, zanmi ki otou nou nan anviwònman nou, sa nou konnen, sa nou pa konnen yo, Happy Mother's Day. N ap di Happy Mother's Day a tout foster mother yo ki pran responsablite avèk sistèm court lan pou yo di, ah, timoun sa nan lari an, manman abandone l for whatever reason, men nou menm n ap pran l, n ap leve l, n ap ba l edikasyon, n ap ede timoun sa pou l pa become one of the victim in the system. But whatever jan l ye an, nou swete w Happy Mother's Day. Ou se yon manman ki ede yon manman gen yon timoun, ki sa vle di ki se surrogate, paske se yon bagay ki nan reyalite a kounye a lan, kote moun kenbe timoun, jere timoun pou moun sa pou 9 mwa anndan vant li, epi li remèt li apre 9 mwa sa a manman ki te mete jèm sa anndan li. Men, si w pran gwo responsablite sa, nou di w tou Happy Mother's Day. Sa vle di nou swete tout manman yo nèt Happy Mother's Day. Se yon jou nou yo pran pou kapab onore w, pou kapab ba w lanmou, men lanmou an sipoze chak jou, sipoze chak mwa, sipoze chak è de tan, chak minit, a nenpòt fason, a nenpòt area, a nenpòt whatever sa li ye an, onore manman w, paske yon manman se yon bagay ki chè. Ou mèt al nan makèt, ou p ap jwenn li. Ou mèt ale nenpòt kote, ou p ap jwenn li. Sa vle di se yon bagay ki vrèman presye. So sa vle di nou swete tout manman yo Happy Mother's Day. So, Evolisyon Varyete Show te senpleman pase ansanm avèk figi sa ke w ap gade an, ou menm ki abitye gade l, ou menm si se premye fwa videyo sa pataje ansanm avèk ou, oubyen pandan w ap pase sou channel YouTube lan, oubyen sou Facebook, epi ou wè li, mwen swete w Happy Mother's Day depi se yon manman. Ou menm ki gwo vant, ki an gwosès nan moman sa, ki pral fè timoun nan ane sa menm, sitou nan moman kowona sa, Oh my God, mwen swete w Happy Mother's Day. Mwen swete w kouraj, mwen swete w lanmou, mwen swete w benediksyon, mwen swete w tout sa Bondye gen pou ou nan djakout li, mwen swete ke ou jwenn li nan moman sa, ke ou jwenn li nan ane sa, e ke gras Bondye kouvri w. Mwen pa gen anpil pou mwen di. Tout timoun, ou konnen ou gen yon manman, respekte manman w, apresye manman w, onore manman w, paske yon manman se yon bagay ki chè, tankou m sot di l lan, ou pa jwenn li nan makèt, e pa yon bagay ke w ka prete epi w di bon w al renmèt li, se pa yon bagay ke w ka di, ou ka di ban m lwe l epi e pou kèlke jou, kèlke mwa, epi pou m al renmèt li, paske w konnen bagay sa se yon bagay ki inik li ye, se yon bagay ki presye, se yon bagay ki espesyal, se sa k fè yon manman li soti vient de Dieu. Se sèl Bondye k ka fè yon moun yon manman, pèsonn moun ankò. An nou gade yon ti pasaj tou piti kote Mari t ap fè louranj Bondye nan Lik chapitre 1 vèsè 46. Kote Mari t ap fè louranj Bondye apre lè zanj lan vin di l ke ou pral fè yon pitit, pitit sa ou pral pote a, se yon pitit, oh my God! E l te sitèlman kontan, epi li fè louranj Bondye pou sa, paske Bondye wè l. So sa vle di ou menm ki yon manman, se paske Bondye wè w, se paske Bondye voye zye l sou ou, se paske Bondye jete rega l sou ou, se paske l beni w, se paske gras li kouvri w ki fè ou menm ou kapab yon manman. Kisa Mari di? Li di l ap fè lwanj Senyè a. Men sa l di nan pawòl li. Lè sa Mari di, Nanm mwen ap chante pou Mèt la ki gen pouvwa. Lespri m pran plezi nan Bondye ki delivrans mwen. Paske li voye je l sou mwen, yon sèvant ki soumèt devan li, wi, depi kounye a epi pou tout tan, tout moun pral di ou se yon fanm Bondye beni. So sa vle di Mari t ap fè lwanj Bondye apre lè zanj lan te vin vizite l, epi lè l te fin al rankontre avèk Elizabèt ki se madanm Zakari, epi te gen yon ti mouvman ki te fèt antre de medam yo, timoun yo te sote, sa vle di t ap fè lwanj Bondye pou l wè gwo mirak sa Bondye chwazi l pou l kapab pote yon pitit konsa. So sa vle di ou menm k ap priye, ou menm ki t ap priye epi Bondye beni w, ou menm k ap priye ou bezwen vin kapab yon manman, ban m di w benediksyon an pa soti lòt kote se nan Bondye, sa vle di nan pozisyon w ye a, ou bon kontinye priye e kontinye fè Bondye konfyans epi w ap wè laglwa Bondye. Men n ap pale de manman, bòn fèt manman, sa se yon benediksyon, sa se yon gwo benediksyon li ye. Oh my God! Happy Mother's Day to all the mother out there, all the hard working mom. Manman k ap goumen yo, manman k ap jene yo, manman k ap kriye yo, manman ki kè kontan nan moman sa. Ou se yon manman ke benediksyon Bondye kouvri w. Now, an nou vire. Nan Pwovèb chapitre 23, men sa pawòl la di, Pou moun nan ki gen bon konprann, tankou m yo, tankou ou menm yo, tankou manman yo, tankou pitit yo, men sa pawòl la di pou moun ki gen bon konprann yo. Paske depi w gen bon konprann, w ap wè sa se yon gras, sa se yon benediksyon. Men sa pawòl la di. Li di, Pitit mwen, koute papa ou ki fè ou. Pa meprize manman ou lè li fin granmoun. Verite, konesans, lespri ak bon konprann se bagay ou mèt peye chè pou ou genyen, men p ap janm vann sa. Papa gen yon pitit k ap mache dwat ap toujou kontan, manman ki fè yon pitit ki gen bon konprann ap toujou gen kè kontan. Fè kè papa ou ak manman ou kontan, fè kè manman ki fè ou la kontan. So, Pwovèb chapitre 23, ki se vèsè 22 a kontinye jiska 25, 26 menm, li ap pale kòman yon pitit dwe fè kè manman w kontan, kòman ou dwe onore manman w, kòman ou dwe kenbe respè pou manman w, kòman ou dwe fè tout se selon la parole de Dieu. Sa vle di, selon la parole de Dieu, ou tande sa l di. Pawòl la pale ni pou manman, ni pou papa. Men dèske n ap pale de manman jodi a, n ap kenbe l sèlman a manman yo. Men sa l di ankò, m pral li l ankò. Li di, pitit mwen, ok, pa meprize manman ou lè li fin granmoun. Gen timoun k ap meprize manman yo, ki pa respekte manman yo. Dènye fwa m t ap gade yon videyo kote yon timoun ap joure ak manman, manman ak pitit la ap joure back and forth, di betiz, sa di w pran nèg mwen, ou kouche ak nèg. Sa vle di, I don't know, it was a lot. But, sa se yon benediksyon li ye, ou menm ki pa respekte manman w, ki ap joure manman w, k ap di l betiz, sa se yon malediksyon, yon madichon ke w ap rale mete sou tèt ou. So, pa fè sa, si w pa t konnen l, w ap gade videyo a, na ou konnen l selon lapawòl Bondye, men sa pawòl la di w, pa meprize manman w, sa vle di pa meprize l, pa di moun sa pa ka manman w, pa di moun sa pa t ka nan, li pa nan ran sosyal ou pou ta prezante l, paske kounye a ou vin devni sa w ye an, ou vin nan pozisyon jan w ye an, moun sa pa ka manman w ankò, kounye a w ap meprize l. Oubyen l vin granmoun, w ap meprize l. Oubyen whatever sitiyasyon an, nan pozisyon an, oubyen sikonstans lan, w ap meprize l. Pa meprize manman w, selon la parole de Dieu, se sa l di. Apre sa, li di ke, fè kè manman w kontan. Fè kè manman ki fè w la kontan. Sa vle di moun ki fè w la nan vant kote w te soti an, nan zantray, nan kòd lonbrit kote w te soti an. Fè kè moun sa kontan. Selon la parole de Dieu, fè kè l kontan. E ou wè kòman Mari t ap loure Letènèl dèske Bondye te beni l zantray li pou l te kapab pote yon pitit ki presye ki se Jezikri de Nazarèt. E sa vle di, imajine w ou menm ki yon pitit, moun sa a, li fin fè w, l ap fè Bondye louranj, l ap remèsye Letènèl, apre l fin fè konbyen tan doktè t ap ba l move nouvèl, move repons, move rezilta, kounye a li fè w, kounye a ou trape pou w derespekte l, pou w manke l dega. O, pitit mwen, w ap pran malediksyon, w ap pran madichon, e w ap, ou gen anpil bagay ki ka rive w si ou fè sa. E so, se sa nou te gen pou fè kè manman w kontan. Pa pran jis jou jodi an, jis jou jodi an pou kapab fè sa, men chak lè w gen opòtinite, privilèj pou kapab fè sa, se pou ou fè l, se fè kè manman w kontan. Pawòl la di fè kè manman w ak papa w kontan. Men, kòm n ap pale de manman, fè kè manman w kontan. Èske w tande? Èske w tande fè kè manman w kontan? Èske w tande? Ok? Fè kè manman w kontan. Ban m wè si m ka li yon lòt pasaj ankò pou ou. Ban m wè si m ka jwenn yon lòt pou ou. Ban m wè si m ka jwenn yon lòt pasaj pou ou. Sa vle di respekte, respekte, respekte paske manman se yon bagay ki presye li ye. So nou te jis pase pou nou kapab di w sa, pou nou kapab ankouraje w. Ann nou vire nan pwovèb, ban m wè si m ka jwenn. Paske liv pwovèb la, mwen renmen l anpil, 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 anpil. Ok, men sa l di nan Pwovèb chapitre 1, vèsè 9. Men sa l di. Menm jan bèl foula mare nan tèt ak kolye pase nan kou bay pi bèl aparans, konsa tou konsèy papa ou ak manman ou ap fè anpil pou ou. Kisa l vle di la? Menm jan ou gen dwa pran, ou wè cheve m la a, epi m yè swa m twis yo, m met bèl bagay epi m lage yo la, li fè m parèt bèl anpil. Se konsa tou, konsèy manman w ba ou ka fè w parèt bèl anpil. Men nan ki fason l pral fè w parèt bèl? Li pral fè w parèt bèl nan dinite w. Li pral fè w parèt bèl nan entegrite w. Li pral fè w parèt bèl nan karaktè w, nan pèsonalite w. Li pral fè w parèt bèl nan desizyon ke w ap pran. Li pral fè w parèt bèl nan konpòtman w. Li pral fè w parèt bèl jan w pale, jan w trete moun e jan w aji. Li pral fè w parèt bèl menm nan nenpòt sa ke w ap fè, ke se pwofesyonèlman, ke se pèsonèlman, ke se entèlektyèlman, biznis, whatever fason la, li pral fè w parèt bèl. Paske, ban m di w, manman yo toujou wè pi. lwen ke ou menm. Sa ou pa wè, yo menm yo wè. Sa ou pa tande, yo menm yo tande. Sa w pa menm imajine, yo menm yo wè l anvan ou menm menm. So sa vle di, konsèy manman w se pwoteksyon li ye, konsèy manman w se kouvèti w li ye, se menm jan w wè kouvèti Bondye a sou ou pou l pwoteje w, se menm jan an kouvèti manman w lan se on asistan li ye apre Bondye pou lavi w, pou avni lavi w, pou sante w, e pou tout sa w ye ou va devni oubyen w devni deja ke depi nan piti jiska gran, sa vle di se yon kouvèti li ye, se yon pwoteksyon li ye. Konsèy manman. Èske w gade jan, ban m li jan pasaj lan di l ankò, swiv ansanm avèk mwen. Pwovèb 9, vèsè, I mean, Pwovèb 1, vèsè 9, li di, menm jan bèl foula mare nan tèt ak kolye pase nan kou bay pi bèl aparans, konsa tou konsèy manman ak papa ou ap fè anpil pou ou. Dèske n ap pale de manman, nou p ap pale de papa jodi a, lè kou papa yo vini, n ap vini ansanm avèk ou. Sa vle di, nenpòt sa manman w di w, konsèy li ba ou, pa di madanm sa merde m twòp, madanm sa tripote m twòp, madanm sa dis, madanm sa tè. Se paske li menm li wè, li santi l depi nan zantray li. Gen yon bagay ki rele ensten, gen yon bagay ki rele your intuition. Sa vle di, lè manman santi l, se sèl li ki santi l. Ou gen, ou p ap santi l, lè l wè l, se li k ap wè l, li wè plis pase w. It's just that mother instinct. Se yon bagay ki inesplikab, it's just that mother instinct. Sa vle di, respekte, tande konsèy manman yo paske l ap bon pou ou nan desizyon, l ap bon pou ou anpil, anpil, anpil. Lè w ap fè yon aji yon fason, pa joure manman w, menm jan w t tande m sot di nan lòt pasaj lan, pa joure, respekte, fè kè l kontan. Sitou manman yo ki valorize vi entim yo, lafwa yo, kòman m te ka di w, faith yo. So, respekte moun sa, tankou mwen menm, m gon manman, she is a woman of faith. She is very a woman of faith. So, the certain thing I pray for, she confirmed them for me. And I don't have to say anything. I just let go or I just apply it or I just move forward, whatever that is. Because I know when she says something that I pray for and I got the confirmation, I know it doesn't come from no one else, it's from God. So sa vle di, koute manman w lè li pale ansanm avèk ou, respekte manman w. So sa vle di, se ti konsèy sa nou te pote pou ou pitit, pou ou manman yo, nou te pase pou nou te kapab di w Happy Mother's Day, Happy Mother's Day sa soti nan emisyon Evolisyon Varyete Show ki host pa Sè Flossy and zanmi nou, konseye nou, frè nou, e frè Wilder, pastè Wilder ki pa la jodi a, k ap fete ak madanm ni e pitit li pou kapab onore fanmi li, madanm ni e an kontribisyon avèk pitit li. So, jodi a nou menm nou pran pou nou vini kapab di w Happy Mother's Day. Yesterday, mwen te soti epi pandan m t al fè kèk ti, you know, errand, epi m te soti nan Target pou m kapab rive nan BJ's and then m resevwa yon phone call. Ki moun k ap rele m? Pitit mwen. Li di, "Mommy, I need paper." M di, "Why you need paper for?" She call me on video call. M di, "Poukisa w bezwen papye a?" "Oh, demen si, tomorrow is Mother's Day, I have to do a card for you." So, depi yè, li fè m santi lanmou manman, li fè m santi, m pa t menm panse a sa, li te bezwen papye blan, like a blank paper, nan m di, al nan printè a pran papye, epi pou fè sa, lè m vini, li pa vle m wè ke sa l pral fè a paske li di m se yon sipriz. So, jodi a, li prezante m kat li, ki gen yon kè ladan l, ki di Happy Mother's Day and I love you. So, sa vle di se sa, menm lè timoun nan, li pa gen anyen l ka fè, se sa ka ban mwen, mwen apresye l e mwen moutre l ke mwen renmen sa l fè an. So, sa vle di, si se yon timoun ki t ap travay, ki te ka fè plis, se gade m t ap gade, m te ka jwenn plis bagay vin jwenn mwen pou moutre m kòman ke li renmen m. Ou menm tou, e onore manman w, li pa vle di ke se pote bagay materyèl sèlman, men nan aksyon w, jan w pale, jan w trete l, jan w moutre l respè, moutre ke ou renmen manman w, fè kè l kontan konsa, jan pawòl Bondye a di l la. So, se sa nou te pote pou ou, ou menm manman k ap selebre nan moman sa. Nou mande Bondye gras li nan konpasyon, nan lanmou ke l gen pou ou, pou l kapab kontinye beni w, pou l kapab kontinye ba w fòs, pou l kapab kontinye ba w kouraj, pou l kapab kontinye beni w, pou w kapab kontinye fè travay sa, e pou w kapab beni plis toujou, e antanke yon sipèvizè, paske ou se manman vre, men se sipèvizè pitit lan ou ye, paske moun ki mèt pitit lan se Bondye. Sa vle di, imajine w ki kalite gwo benediksyon sa ye pou Bondye chwazi w pou kapab pote yon timoun e sipèvize li, sipèvize li nan jan ou leve, ou elve li, nan jan ou edike li, nan jan ou pran swen li. So sa vle di se yon gwo travay, sa vle di ou se yon moun chwazi, ou se yon moun aki, ou se yon moun espesyal pou Bondye kapab chwazi w pou fè yon gwo travay konsa. Mwen, Bondye chwazi m pou m fè yon gwo travay konsa, m ap fè tout efò m, nan tout kapasite m, nan tout abilite m pou m kapab fè travay sa, pou m kapab bay yon bon randman. E ou menm tou timoun, fè menm bagay lan tou, menm jan manman ap fè efò pou l kapab fè travay sa, ou menm tou pou w kapab fè l tou, pou w moutre l respè, pou w moutre l lanmou, onore li, jan Bondye, pawòl Bondye a di. Seyè Dye Toupisan, Papa ki nan syèl la, nou di w mèsi, nou onore w, nou glorifye non w Senyè, pou yon jounen de benediksyon, pou yon jounen de gras, apre yon semèn, epi jodi a, nan jou sa a ki se 9 me 2020, ou fè nou leve pou nou kapab rantre nan mezon chak moun, pou nou kapab pote mo de ankourajman e pou nou kapab swete chak manman yo Happy Mother's Day, bòn fèt manman. So, sa se yon privilèj, sa se yon gras, nou di Bondye mèsi pou sa. E ou menm ki la tou k ap gade, e ou menm yo pataje videyo sa ansanm avèk k ap koute, m mande gras Bondye kapab kouvri w, m mande gras Bondye kapab beni w, m mande gras Bondye kapab kontinye ba w fòs, kouraj, pou w kapab kontinye fè travay sa antanke yon manman. Paske yon manman se yon travay ki gen anpil, ki mande anpil pasyans, ki mande anpil kouraj, ki mande anpil imilite, ki mande anpil, anpil, anpil pasyans. E ke gras Bondye kapab kouvri w, kapab kontinye kouvri w, e kapab ba w fòs, kouraj pou w kapab fè travay sa, e ke presans Bondye kapab ba w konpreyansyon ase pou w kapab fè travay sa e pou w kapab bay yon bon randman nan travay ke Bondye chwazi w ou menm pou w kapab sipèvize pandan li mete w la pou w kapab elve timoun sa. Seyè Dye Toupisan, m rantre nan chak manman k ap kriye nan moman sa, ba yo fòs, rantre nan chak manman k ap rele nan moman sa, sa yo ki enkonsolab, sa yo ki santi yo tou sèl, Papa Letènèl, rantre nan yo, ba yo kouraj, paske nan pawòl la, li di, menm si manman ak papa w abandone w, sa vle di si yon timoun abandone w tou, men m konnen Bondye mwen an ap pran swen, ke gras Bondye pran swen w, ke pwisans li pran swen w, ke benediksyon l pran swen w, E m mande Bondye pou l kapab ba w kouraj pou w kapab konprann ke se li menm ki chèf lavi an e gras li sifi pou ou ase. Amèn. Gras Bondye, favè Bondye, benediksyon Bondye sifi pou ou ase. Mwen priye Bondye konsa ki viv ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. So se sa m te pote pou ou jodi a. Ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, e ke w pase yon moman de jwa, yon moman de kè kontan jodi a ki se jou de Mother's Day. Happy Mother's Day to you all. I love you and there is nothing you can do about it. Mwah!